te gen yon ti pwoblèm entènèt. E konsa, konsa Chili ye, fòk ou avèk gwo djakèt sou ou, ou konprann? Gwo djakèt. Alò, nou wè tout moun fè l. Kòman nou wè m? Kòman nou wè m, timoun? Pa bouje. Hey YouTube, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske tout bagay ok? Deja, nou swete w byenvni sou chanèl Adlène Toussaint. Sa fè nou plezi pou nou akeyi w. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa, nou di w byenvni sou chanèl la. Sa fè nou kontan. Pa bliye ke Adlène gen yon lanmou ki ra nan kè l pou ou, san ou menm li pa t ap kapab posib. Jodi a, mwen vini avèk yon diferan videyo pou ou. Ou menm k ap tann videyo sa, kòm ou deja wè tit la deja, avan ke mwen menm kòmanse, m ap mande w tanpri silvouplè, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, ou p ap regrèt sa, paske w ap jwenn anpil vibe sou chanèl la pou nou kapab distrè nou ansanm e n ap pase yon bòn joune oubyen yon bòn aprèmidi. So m pa konnen a kilè ke ou pral gade videyo sa. Videyo sa, nou fè l pou nou kapab ede w jere yon relasyon a distans. Nou vini avèk 10 fason ke ou kapab jere yon relasyon a distans. Silvouplè, abòne avèk chanèl la, pa bliye al kite yon ti kòmantè pou kapab di nou kisa ke ou renmen nan videyo a e kisa ou t ap renmen nou pote pou ou, ki sijè ou t ap vle nou debat pou ou. Nou prè pou nou debat tout sijè pou ou, se sa fè n ap di w pa ezite abòne avèk chanèl la. Epi, pataje videyo nou yo avèk lòt zanmi, lòt moun pou yo kapab ankouraje travay n ap fè an. Dayè nou deja di w konsa, nou vin di w kòman w kapab jere yon relasyon a distans 10 fason. Ann antre nan videyo a, premyè fason ke ou kapab jere yon relasyon a distans, se bay moun nan anpil atansyon. Paske atansyon li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan, plis ke enpòtan nan yon relasyon a distans. Paske a chak lè ke ou rele moun nan, ou di moun nan kòman l ye, èske tout bagay ok, èske li manje, mwen panse se yon bagay ki kapab ede ou jere relasyon w ap viv lan. Dezyèm fason ou kapab jere yon relasyon a distans, se toujou mande moun nan kisa l ap fè la a. Lè ou rele l, mande l, kisa w ap fè la cheri? Èske ou manje? Kòman jounen an kòmanse pou ou? Oubyen kòman w te dòmi? Mwen vrèman sonje w, ou manke m. Si m te bò kote w, mwen t ap gentan fè manje pou ou, mwen t ap leve byen bonè, m t ap kite w sou kabann nan, pou m te kapab pran swen w, bebe. Men, ou pa bò kote m, mwen panse yon jou, tout bagay ap oke, pou m bò kote w, pou n ap byen viv cheri. M panse sa se yon bèl bagay ke l ap ye, pou m bò kote w, pou m ap leve fè manje pou ou, leswa pou m fè ti te pou ou avan ke w dòmi, epi pou n ap fè womans, pou n gade bèl feyton ansanm. Ou konprann? Sa ap ede moun nan jwenn anpil atansyon, moun nan ap santi l byen. Twazyèm prekosyon ou sipoze pran nan relasyon a distans, asire w ke ou toujou mande moun nan èske li okey, èske li gen kòb pou l fonksyone. Pa janm bliye cam transfert lan. Pa janm bliye Western Union nan, kit pou fi, kit pou gason. Si moun nan li bezwen, li pa genyen, li bezwen èd ou, si ou genyen fòk ou ede l. Ou ap travay ou avèk moun nan, e pa sèlman pale avèk li nan telefòn nan ki pral fè tankou li satisfè de ou. M ap vini wi nan sijè a. Se pa pale a sèlman ki pral fè moun nan satisfè de ou, men sa k pral fè moun nan satisfè se atansyon. Mande moun nan èske l gen kòb pou l fonksyone. Pa bliye afè voye ti kòb pou li tou. Fòk ou voye ti kòb pou li paske pa gen anyen ki kapab. L ap mete megabay, fòk li gen kòb. Tout bagay la se lajan. Epi toujou sonje ke moun nan li menm, l ap toujou bezwen. Fòk ou toujou jere l yon ti kòb, menm si l pa anpil. Epi pou medam yo tou, m ap pwofite di nou sa, pa janm mande moun. Pa montre moun feblès ou, men moun nan li menm fòk li konnen pou l ba ou. Katriyèm fason, si w vle jere relasyon a distans ou an, moun nan gen dwa anvi w la. Si l di w konsa, li bezwen pou fè l voye, fòk ou ka fè l pou li. Ou pral mande m kòman? Ki pwoblèm ki genyen si w bay moun nan yon ti apèl videyo epi w ap bay ti womans, w ap ba l bèl ti pawòl? Ti cheri, m santi se bò kote w mwen ye la a. E m santi ou ka di moun nan fèmen zye w, m santi ou pa santi m ap manyen tèl kote, èske ou pa santi mwen tèl, m ap manyen w, m ap manyen tete w oubyen m ap kajole w, m ap bo w. Fè moun nan santi ke li byen. Ou di moun nan de pawòl, èske ou pa santi m ap manyen w tèl kote? Ou konprann? Èske ou pa santi m ap touche w tèl kote? M pa bezwen di nou konnen. Paske ou mèt tande gen timoun k ap al gade videyo a tou, men li p ap di moun. Ou konprann? E ou ka di moun nan fèmen zye l, èske ou pa santi m anndan w, sa ou santi m ap fè w la? Epi moun nan ap satisfè. Si moun nan mande w pou fè foto, m panse yon foto p ap deranjan, hein. Ou ka voye, ou ka fè foto a epi voye montre moun nan, men fòk ke ou byen pran swen devan w tou, ou konprann? Pou medam tankou ki renmen pwal yo, ou ka fè devan w bèl, ou konprann? Ou menm si ou pa vle kraze tout plim ou, men toujou, toujou bat pran swen ke pou jere devan w byen, ou jere devan w byen, moun nan nik wè foto a epi li voye. Ou konprann? Epi tou, toujou asire w p ap mande moun nan, ki wòd w ap mete demen pou al travay? Ou gen manje prepare? Ki manje w ap manje jodi a? Lè w sot travay. Kote w manje lè w al travay? Èske w pase rad ou deja? Èske ou prepare tout bagay pou al travay? Sa trè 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 enpòtan. Epi toujou mande moun nan, èske ou pa sonje m? Si ou poko janm rankontre avèk moun nan, di se pi bèl jou pou ou lè ke ou va rankontre avè l pou fè l pou fè l santi ke li nan yon lòt mond. Paske, an tèm serye, n ap pale konsa, tan an vrèman, vrèman dejenere, si yon moun ou gen yon ti grenn nan men w, ou pa byen pran swen l, ou pa byen jere l, y ap pran l nan men w. Si w a distans avèk yon moun, ou wè moun nan li menm li prè pou l ede w, pou l depanse pou ou, men ou menm fòk ke ou ka satisfè l tou. Fòk ke ou ka satisfè l, satisfè moun nan yon fason pou l di, waw, si entèl bò kote m, m santi m ap viv. Ou konprann? Menm si dan a lang pa konn pa mòde, ou konprann? Men fòk ke ou asire w ke ou konble tout, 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 tout vid ki genyen nan relasyon a distans lan, mesye yo, medam yo, ni pou fi ni pou gason. Asire nou ke nou jere relasyon sa byen. De tanzantan, rele moun nan, de tanzantan, rele moun nan nan telefòn, mande l, kote ou ye la, kisa w ap fè, ki pwojè ou genyen pou jounen an. Nou konprann? Epi tou, toujou di moun nan konsa men ki kote ou ye. Ou gen dwa ap tande yon mizik la epi ou di moun nan konsa men ki mizik w ap tande, pou l pase l tou ansanm avèk ou. Ou gen dwa ap pale ak moun nan, ou di, cheri, ki fim ou renmen, ki feyton ou renmen? E m ta renmen pou m bò kote w, epi ou gen dwa di, kèt, m vrèman sonje w, m vrèman, vrèman ap panse avè w. M santi se bò kote w pou m ta ye. Montre moun nan ke li enpòtan pou ou. E pa sèlman mande moun nan lajan. M bezwen 50 dola, m bezwen 100 dola pou m fè cheve m, pou m fè men m, pou m fè... Oh, oh. Se pa sa sèlman ki enpòtan, asire w ke ou bay moun nan tout, tout enpòtans. Epi tou, asire w ke lè moun nan rele w nan telefòn, e pa moun ki pou ap di entèl pa la, entèl pa la. Lè moun nan rele w nan telefòn, asire w ke li jwenn ou. E yo rele w la, oh, Jocelyne pa la non, m pa konn kote l ale, li sòti nan menm telefòn nan ye. W ap fè moun nan doute. Ba vre, w ap fè moun nan doute. Moun nan pa ka ap rele w, tele, ou pa la, telefòn nan men moun. Sa se yon konfidans. Ou konprann, sa se yon konfidans. Fò ke nou asire nou ke tout bagay ok. Pa janm kite pyès erè fèt nan mitan relasyon nou. Sitou pou lè w a distans. Prekosyon ou sipoze pran ankò. Ezite lage telefòn ou nan men moun, nan men zanmi. Depi w nan lage telefòn ou nan men zanmi, y ap pran modpas ou, y ap rele moun nan, y ap pran nimewo a, yo gen dwa menm fè manti, paske moun pa fè moun konfyans. Moun pa ka fè moun konfyans ankò. Paske moun nan gen dwa wè w ap byen viv epi li bezwen gate sa. Li just kreye yon mwayen pou li kraze relasyon, ou pral kriye, ou pral di entèl pou jan m te fè w konfyans, ou menm ki fè m sa. E poutan, se ou menm ki te fè erè pa w, paske ou sipoze trè, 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 trè pridan nan relasyon nou, medam yo. Ou gen dwa benyen la. Ou di cheri m pral benyen. M pral benyen, men ki rad m ap mete pou ou. Lè anivèsè moun nan, toujou sonje rele moun nan, di l bòn fèt, menm si moun nan pa pre w, al achte ti flè, di w achte ti flè sa nan non l, e w ap tande bèl ti mizik, epi ou di moun nan se pou li ke w ap tande mizik sa, bagay sa yo, ou abiye w byen bèl, ou di cheri se pou ou, ou chante pou li, ou fè videyo, ou konprann? Ou gen dwa kouche, ou fin benyen la, ou kouche, kilòt ki sou ou epi ou fè, ou fè yon foto, ou voye bay moun nan, ou konprann? Sa vle di ou satisfè moun nan menm lè ou lwen l. Si ou ta bezwen gen yon moun a distans. Paske fi yo pa bay piyay. Men moun nan depi ou pran swen l deja, ou gentan ramne l, ou gentan pran l. Ou pran santiman l, m panse tout bagay ap prale byen, mes amours. Nou konnen m pa ka pa pote bèl bagay pou nou. Fòk mwen ede nou, fòk mwen aprann nou. Ou konprann, paske gen jèn timoun k ap grandi la, tankou lè yo avèk moun nan, moun nan di yo voye yon foto, e pa nenpòt moun non mwen lè m di nou sa, se pa nenpòt moun ki pral di w konsa voye foto ba li, epi w tonbe voye foto, ou konprann? Ou asire w ke w gen yon mennaj. Se mennaj ou, epi tou, ou konnen l, li konnen w. Epi tou, pa anyen k deranje w depi w fè moun nan konfyans. Ki pwoblèm ki gen ankò? Pa gen pwoblèm ki gen, anyen pa deranje. Sof ke fòk nou fè anpil pridan, fè anpil, anpil prekosyon, mesye yo. Pa bliye ti MoneyGram, Cam Transfer la. Depi w ap travay, kit ou te Ayiti, moun nan te nan yon lòt zòn, oubyen m pa konnen, toujou asire w ke w bay moun nan anpil atansyon, mande moun nan kòman l ye, kòman l te dòmi, kòman l leve. Depi w leve ban m telefòn nan, depi w gen chaj ladan l, asire w ke w gen bon chaj pou w kapab rele moun nan, di moun nan kòman l ye, kòman l te dòmi. Sa k pi bèl la, depi w p ap fè anyen, rele moun nan, menm si w te fè minwi, inè di maten avè l nan telefòn, mwen, sa pa pwoblèm pou fè inè di maten nan telefòn ansanm avèk li. L ap vrèman, vrèman, vrèman fè l byen. Nou menm tou gason yo tou lè n ap renmen. Aprann konnen ak ki fi n ap renmen, paske gen fi ou gen dwa avè l la epi li gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt vagabon ki pral vin rete kè w epi moun sa ap fè w depanse lajan, depanse. M t ap tande yon mesye ki te sòti Etazini ki t al marye ansanm avèk yon fi Ayiti. Lè l rive l jwenn fi a gen mari, fi a gentan gen yon lòt nèg li pral marye, epi se nèg la ki bay kòb bag, nèg la ki bay tout kòb mezanmi. Se bagay pou nou pa janm fè, nou pa bezwen moun nan pa itilize l silvouplè. Nou ka mouri, bagay sa gen lanmò ladan l. Pa di moun nan mawozo paske w wè ou bezwen yon ti kòb li ba ou l, poutèt sa ou rele l mawozo pou sa. Non. Nou gon jan pou nou ye medam, nou gon jan pou nou ye. M dakò, nou gen dwa matcho, nou matcho vre men gen de lajan ou manje w ap peye l. Gen de kòb ou manje ki p ap fè w byen, ou p ap viv anpil tan. Nou konprann? Ou pa bezwen moun nan pa itilize l. Men depi w wè moun nan vle depanse pou ou, depi w wè moun nan ka fè pou ou, menm si w plumen fò w ba li. Paske depi w manje lajan chango fòk ke ou peye l. Nou konprann? Se sa k fè, Si moun nan prè pou l depanse pou ou, m pa wè pou ki rezon tankou lè l rantre Ayiti epi pou ap sere afè w byen di, epi w di a entèl se yon mawozo, ou konnen l mawozo. Lajan nan peyi etranje pa dous, avan w tande yon moun fè l, li travay anpil, li travay trè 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 di pou l fè kòb li. Se sa k fè mwen menm mwen m di nou sa, pandan n ap jere relasyon long distans lan, men pa lajan an pou nou wè tou, bay moun nan tout valè l, tout sa l merite dayè. M dakò avè w paske w se fi, depi gason men l fòk li depanse, men gen de lajan w pa manje. M pa di moun al pase moun nan nan tenten depi w pa renmen l w ap pase l nan rizib, e pa sa m di non mwen menm, e pa sa mwen menm m vin esplike la non. Ou renmen moun nan, ou ka jere tout afè w avèk moun nan, epi tou wè moun nan gen pwojè, li toujou ap di w, di cheri lè w vin Ayiti, kisa n ap fè? Bagay mwen se sa m vle di nou. Bay moun nan atansyon, mande l èske l manje maten, èske l manje a midi, toujou sonje rele l. Èske l manje aswè, èske rad li pwòp, cheri men kisa m ap fè, men ki manje m ap manje. Si nou pa fè sa, e nou konnen. Pa al okipe ti bredjenn oubyen nan lòt zòn k ap vin ba w pawòl nan lòt peyi k ap mari w pa la, mennaj ou pa la, kenbe karaktè w, kenbe respè w, pran tout prekosyon sa yo mwen di nou yo silvouplè. Paske pa gen anyen ki serye depi w jwenn yon moun ou wè ki renmen w ki vle fè pou ou se rete avè l. Antouka se tout sa ke m te pote pou ou jodi a. M swete ke ou te enjoy videyo a avèk mwen. Si w te renmen videyo a, ban m yon like, kite yon kòmantè. Epi tou si w poko gade lòt videyo m yo, pa bliye al gade yo, w ap vrèman vrèman renmen yo. Epi tou nou gen lòt bagay n ap pote pou ou toujou. Paske nou kòmanse egzajere la, nou pral fè bagay timoun sen la, epi lè fini pou moun yo bezwen enjoy, yo pa ka enjoy. Ok fèm kado grenn abòne a ki pap sot anyen sou ou edem grandi avèk chanèl la ok guys Adou renmen nou anpil mes amours yon bizou spesyal avèk moun ki tap gade video sa pa bliye abòne avèk chanèl la like kite yon kòmantè salyem poum kapab wèw prezan sou chanèl la epi konsa nap grandi ansanm nap fè yon fanmi ansanm ok guys babay a la prochèn bizou a todas mwa chao.